ke w chame? Non. Paske m se yon moun ki renmen anpil atansyon. Ok. Right? So, lè moun nan gen pitit li, m ap feel bad pou moun nan. Oh, ou pa ka al wè pitit ou, bagay sa yo. So, you know, like, I rather just koupe sa. But m te gen, like, ex mennaj mwen, like, se kat pitit li genyen, but pitit li yo pran timoun. Men, tande wi, gon demwazèl ki rele Ti Koleksyon, li di konsa l ap ba w ti voudra. Sa sa vle di ti voudra? M pa konnen, apa li fè l di w kisa sa vle di. Yo, T, what's going on? Sa sa vle di ti voudra? The fuck is that? Never heard of that one. L ap ba w ti voudra. M pa konnen. Oh oh, sa sa vle di? On moun ka eksplike m sa ti voudra ye, silvouplè? M pa konprann non. On moun eksplike nou. Moun ki di l lan eksplike nou. M pa ka close shades lan because AC mwen an la. So, si m fèmen shades lan, m pap ka pran AC mwen. Ti voudra vle di l ap chame w. Oh, l ap chame w. Ok, sa son lòt, sa son lòt chame. M pa bezwen chame Eli non, mèsi wi. Oh, zanmi, but Eli, ok. Lojikman, yo di konsa ke pou moun chame yon moun, se dlo koko pou moun nan bwè. Pa vre? Pa vre? But, nèg yo toujou ap manje koko. So sa vle di sa chame yo? Especially nèg ki renmen manje koko. Bon, la m pa konnen, but mwen m jis konnen pa gen fanm ki ka chame m, menm si kenenpòt sa w fè yon fanm ka chame m. Pase diferan, m fèt diferan. M di, oh, gen nèg ki renmen manje koko, toutan y ap manje koko, but li pa janm rete avèk fi an. Genlè se yon pwosès, paske m tande fò, gen de lè fanm nan pipi, li bay nèg lan bwè. Ah, yo, gen nèg, ou konnen gen moun vre ki renmen bagay sa yo. Yo. Yo, si m chita pou m ap di w, gen gason blan, right? Gen gason blan ki konn ap mande m madanm yo devan yo, baz. Yeah, because sometimes, sa fè yo, gen de gason sa fè sa, e paske yo feel superior, ok? Gon non pou sa. Shit, gade m bliye tout non mwen yo. Oh my God. So, it's like, yo vin tounen tankou yon sisi devan fanm nan. Oh wow, ok. Ok? So then, kounya pou nèg lan, pou fi an, like, it's a turn on for them. Pou yo wè ke on lòt nèg ap domine fanm yo, because yo menm menm yo pa ka domine fanm nan. Yeah, sa rive m plizyè fwa, yo konn mande sa. Yo konn mande sa. Cheri, kiyès sa? Kat, Kat, Kat ki Haiti official. M se yon fanm gra. Sa vle di tout pati nan kò mwen, it's fat, ok? Se grès ki genyen, ok? M se gwo vant, gwo janm, e m gra. Tout pati nan kò m gra. Ok, ok. Tout pati nan kò demwazèl lan gra. Mwen menm, ban m wè, se de fwa m te konyen fanm gra deja. De diferan fanm gra. M te konyen, yeah, de diferan fanm gra deja. But rezon, ban m di w, rezon k fè m pa tèlman renmen konyen fanm gra, mwen, they are swingers, like, Will and Jay. Yeah, yo swingers. But, yeah, so, Rezon pa renmen konyen fanm gra. Yeah, rezon k fè m pa renmen konyen fanm gra, se because, se kòmsi, paske fanm nan gra, sa vle di l ap bezwen yon gran lam de zozo. So mwen menm, m pa gen tout bagay sa yo pou m ba l. Se kòmsi gen de lè se menm m anvi antre oswa tèt mwen, pye m, m anvi antre anndan koko a. Ou konprann sa m di w lan? Paske ban m di w cheri, ban m di w, ban m esplike w byen. Paske lè, eksperyans ki fè mwen menm, lè fanm nan gra, right? Fanm ou gra oswa whatever. So, gen anpil vyann, gen anpil grès nan kò a. Ou konprann sa m di w lan? So, like, so lè fanm nan rete fò sa, li met de pye l anlè konsa, right? Ok. Epi kounye a, tout grès nan kwis yo la, tout grès nan kwis yo la, bò kot bouda yo, zozo a pa p antre, zozo a p ap antre nèt, paske grès yo ap pouse zozo a. Ou konprann sa m di w la? M pa ka di ke m konprann sa w ap di an, paske bouch mwen pa gra konsa. So, I can't, okay? Like, m pa gen gwo bouch jan w ap di, like, uh-uh, no. Like, okay, pou mwen, I consider myself.